Welcome to this chapter! Byenvini nan chapit sa a, kote ke ou pral aprann pwonon pèsonèl sijè yo. So where you are going to learn the subject pronouns. These are the subject pronouns. Sa yo se pwonon pèsonèl sijè. Genyen premye pèsòn sengilye. First person singular. First person singular. Dezyèm pèsòn sengilye. Second person singular. Twazyèm pèsòn sengilye. The third person singular. Let's learn them now. Ann nou aprann yo. I, je. You, tu. He, she, it. Il ou elle. I, you, he, she, it. Ok, sa se twa pèsòn sengilye yo. Nou pral pran twa pèsòn pliryèl yo. We, nou. After that we have you, ki se vous. You, vous. They, ki se il ou elle. I, you, he, she, it, we, you, they. Now, your turn. Moman pa w kounye a, n ale. I, bravo. You, he, she, it, we, you, they. Bravo, bravo, bravo. Now we are going to illustrate the subject pronouns with pictures. Nou pral ilistre yo avèk imaj. Ou di se I, je, mwen menm. I. Si w ap pale de yon moun, tu, ou menm, m di se you, you. W ap wè se yon lòt moun ki lonje men ki di you. Ok. Kounye a, si w ap gade imaj la, w ap wè twa moun. You see three people. M ap pale a Samantha, e m di Samantha, this is Jack. Se he, li. Pou yon fi, m di se she. Pou yon gason, m di se he. Now we have it. M ap pale a Samantha, m di Samantha, men ti chat la. M di se it for the cat. Now we have we. Donk, mwen menm a Samantha, epi nou gon lòt moun avèk nou, nou vin twa, epi n ap di nou. Ebyen, an anglè, you say we. Dakò? We. Si w ka remake, there is a little difference between the first you and the second one. Diferans ki gen ant premye you a ak dezyèm you a, premye you a, se yon grenn moun k ap pale a yon moun ki di tu, ki di se ou. Men dezyèm you a, se yon moun k ap pale a plizyè moun. For example, pwofesè a ap pale a elèv yo, m di se vous. Tèt mwen pa ladan l. M di se you. They se yo. Se kòmsi m ap pale a Samantha, e m di Samantha, yo pa vini lekòl. Ti Jak ak Ti Pyè pa vini lekòl. M ap pale de de ou twa moun, plizyè moun. Lè sa a, m di se yo. Dakò? Let's make a recap about the subject pronoun. I, you, he, she, it, we, you, they. I, you, he, she, it, we, you, they. Si w te renmen leson sa a, kite yon like pou nou epi kontinye swiv kou a sou aplikasyon Douke a, App Store avèk Play Store. See you in the next lesson.